Bonjou, bonswa. Tout zanmi, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa nan peyi ou twouve w, espesyalman sa ki nan Brezil yo, m pote yon mesaj espesyal pou nou, ke m vle pataje ansanm avè nou, ke m panse k ap itil nou. Se poutèt sa ke m fè videyo sa pou mwen pote mesaj sa pou nou, pou mwen ka pataje l ansanm avè nou. Mesaj ke m gen pou m pataje avè nou se konsènan kòb gouvènman Brezil la ap bay la. Sa vle di ke se yon kòb ki deja disponib. Sof ke pèsòn moun poko ka rekipere l paske gen de pwosesis ki pou ranpli anvan ke ou resevwa kòb sa, ou gen aksè a kòb sa. Men pwosesis yo, yo pa ankò difisil, paske yo fasil. Sof ke li mande fòk ou pran swen enfòmasyon ke w ap resevwa yo, kòmsi d'une façon ke pou konnen si w gen dwa avèk si w pa gen dwa avèk lajan sa. Men m panse ke nan kèlkeswa biwo Caixa w ale, y ap ba w enfòmasyon yo. Anplis tou, enfòmasyon yo tou, yo sou aplikasyon ke Caixa libere, ke w ap ka jwenn ni, w ap ka telechaje l sou Play Store. Aplikasyon sa rele, se Caixa Auxílio Emergencial. Sa se non aplikasyon an, depi w al sou Play Store, w ap ka chaje l nòmalman, epi tou w ap ka gen aksè pou rantre tout done pèsonèl ou sou aplikasyon sa, d'une façon ke pou ka kadastra, pou ka gen aksè a kòb sa k ap libere nan apati de semèn sa, nan fen semèn sa ki se 9 pou jiska moman avril la nèt, sa vle di ke y ap libere kòb sa yo, sa vle di ke kòb yo ap libere de kategori pa kategori. Sa vle di ke moun ki nan ki se MEI, moun ki gen kadastra inik, sa vle di ke moun sa yo menm, depi yo aplike, y ap gen posiblite pou yo jwenn li nan fen semèn nan, jiska lendi, y ap ka jwenn. Moun ki se Bolsa Familial, y ap gen aksè pou yo kòmanse jwenn kòb pa yo a le 16 avril. Apre sa, ensi de swit, tout moun ap ka resevwa otomatikman, menm kadastra w ap gen aksè pou ka resevwa kòb sa, ki se 600 reais. E anplis toujou, non sèlman li sou aplikasyon, e gen yon sit ki Caixa mete disponib tou, depi w al sou Google, w ap gen aksè avèk sit la. Depi w al klike pou klike sou caixa.auxilio.com.br, BR, sa vle di ke w ap gen aksè pou w ranpli menm pwosesis ke w jwenn nan aplikasyon an, se menm yo menm nan. Sof ke ti regilarite ki genyen, se konsènan lè y ap di w nonb de moun ke ou genyen k ap viv nan kay kote w ap viv la, paske sa yo mande pou ranpli l. Sa vle di ke li se yon obligasyon pou mete sa, sa vle di ke otomatikman ou pa mete moun k ap viv ansanm avè w, sa vle di ke yo p ap ba w aksè pou kontinye, pou fini fè kadastra. Sa vle di ke lè w ap fè sa, fò w pran swen, si toutfwa ke ou gen 2 moun oubyen 3 moun k ap travay nan kay kote w rete a, ou se ou menm ou p ap travay, sa vle di ke m konseye w pa mete plis ke yon moun nan lè w ap ranpli done yo sou sit la oubyen sou aplikasyon ke ou gen pou telechaje sou telefòn ou. Paske li trè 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 enpòtan pou veye sa. Paske otomatikman ou al mete 2 moun k ap travay oubyen ou mete 3 moun k ap travay, yo pral, lè w mete CPF moun sa yo, paske y ap mande w pou mete CPF yo, lè w mete CPF yo, lè yo pral verifye done yo, analize done w yo, enfòmasyon ke w bay yo, yo pral jwenn moun sa yo, men konbyen kòb y ap fè, epi tou yo pral totalize kòb moun sa yo, epi tou y ap mete w pami moun sa yo ki nan kay la, epi tou lè yo divize l, depi yo jwenn divizyon an, bay chak moun nan kay la, chak moun. plis ke 522 riyais, sa vle di ke ou menm ou p ap gen dwa lajan, sa vle di ke y ap jèsman mete enfòmasyon yo de kote, paske si w gen 2 oubyen 3 moun k ap travay, k ap touche yon salè, sa vle di ke si sèl ou menm p ap travay, yo gentan konnen 3 moun sa yo ap ka sipòte w nòmalman san okenn difikilte. Sa vle di ke li enpòtan si se yon sèl moun, sa vle di ke yo p ap gen pwoblèm a sa. Sa vle di ke nou gen dwa nou 2 nan kay, ou youn ap travay, lòt p ap travay, la yo p ap gen pwoblèm, ou menm ki p ap travay la w ap gen aksè avèk kòb sa. Sa vle di ke fò n prete anpil prekosyon lè w ap ranpli enfòmasyon sa. M panse ke li te trè enpòtan pou m te pataje mesaj sa avèk ou. M panse ke m ap kite yon videyo kote pou m montre w kòman pou ranpli enfòmasyon sou aplikasyon yo, anplis sou sit la, epi tou w ap ka jwenn plis ide kòman ou menm pou fè pou ranpli l, ou chita lakay ou, ou ka ranpli l, epi tou fè trè atansyon, si w gen 2, 3 moun k ap viv nan kay kote w ye a, m konseye w pa mete yo, m konseye w mete youn, pa mete ni 2 ni 3. Sa li menm li gen dwa ka pèmèt ou pa kalifye pou resevwa kòb ke gouvènman mete disponib pou ou a. Sa vle di ke m panse ke depi w al sou aplikasyon an, w ap gentan wè tout moun ki gen dwa yo avèk tout moun ki pa gen dwa. Sa vle di depi ou te gentan gen 18 an, ou p ap travay, ou gen aksè a kòb sa. Ou konprann? Si toutfwa ke ou gen lòt kòb w ap touche, gouvènman konn ba ou, sa vle di ke ou p ap ka resevwa kòb sa. Sof ke si se Bolsa Família. Si se Bolsa Família, Bolsa Família la li enferyè a 600, se youn rezon ki fè li otomatik ke yo tou ba w kòb la, paske li yon fwa ke li pi fò ke sa w te konn ap touche chak mwa, yo ba ou l. Gon lòt enfòmasyon ki trè enpòtan tou, yon moun k ap touche Segul. Si toutfwa ke Segul moun nan ap fini an mwa davril la, sa vle di ke li p ap ka aplike pou mwa davril la toupandan ke Segul la li panko touche l. Sa vle di ke si l gentan touche l nan finisman davril la la, nan kòmansman davril la, sa vle di ke li menm li ka aplike. Men si toutfwa ke se nan fen avril la l ap fini, li p ap ka aplike. Anplis tou, si l ap fini an me, li p ap ka aplike. Sa vle di ke si l fini an me, l ap ka aplike pou sèlman dènye mwa. Sa vle di ke si toutfwa ke nan 3 mwa yo bay kòb la, Segul ou ap fini ansanm avè l, lè sa ou menm ou p ap kapab gen aksè. Men si toutfwa ke se yon mwa Segul ou pa manke pou l fini, sa vle di ke w ap gen aksè pou touche 2 mwa. Men se kan l fini pou kadastre. Se te yon mesaj trè enpòtan m te. Wi, sa vle di ke nòmalman la se kote kounya la ou menm w ap just manyen wè pou kòmanse. Sa vle di ke yo tou kòmanse aplikasyon pou ou. Sa vle di pou kòmanse pwosesis la pou ou. Yo fin mete non w, de kote w ap wè gen ti kare anba yo, epi tou w ap mete, w ap klike sou yo, w ap mete flèch ladan yo, apre sa w ap make sou kontinye. Lè w fin make sou kontinye, epi tou lè sa ou menm ou pral antre sou kote y ap mande kote pou mete non w. Epi tou lè w rive kote pou mete non w lan, epi tou w ap ekri non w kòrèkteman, w ap mete nimewo CPF ou kòrèkteman, epi tou w ap mete dat de nesans ou kòrèkteman, w ap mete non manman w kòrèkteman jan li nan rezidans ou an. Konprann? Apre sa ou menm w ap klike sou kote yo mande pou klike anba. Apre sa w ap mete nimewo telefòn ou. Lè w fin mete nimewo telefòn ou, yo gon mesaj y ap voye ba ou sou nimewo telefòn ou pou ka toujou gen kontinite a. Y ap mande w ki operatè. Lè yo fin mande w ki operatè, y ap voye nimewo a ba ou, epi tou w ap antre nimewo a, apre sa yo pral mande w kote pou mete non moun ki ret nan menm kay avè w, non fanmi w. La li trè enpòtan pou pa mete pil non moun, mete 2 moun. Sa vle di ke 2 moun nan se ou menm avèk yon lòt. Sa vle di ke lè ou mete 2 moun nan, e pa 2 lòt CPF ou pral mete. W ap mete yon 2 moun, CPF pa w tou la, epi tou w ap mete CPF yon lòt moun. Apre sa w ap kontinye, epi tou yo pral mande èske se nan bank. Si w gen kont, y ap voye kont la nan bank pou ou. Si w pa gen kont, y ap ba w opsyon kòmsi ou menm pou w aksepte pou yo fè yon kont pou ou pou yo mete kòb la. Kounye a, lè yo pral mande w kote pou fè kont la, y ap mande w kote pou mete nimewo rezidans ou. W ap mete nimewo rezidans ou, oubyen si w gen lisans, abilitasyon e lisans, w ap mete nimewo lisans ou, epi tou w ap mete nan ki vil ou ye a, w ap mete siy vil ou ye a, e nan eta w ye a, si se São Paulo, SP, si se Rio Grande do Sul, e RS, w an depan ki kote w ye a. Apre sa, e otomatikman ou fin fè sa, ou fin fè solisitasyon an, epi tou, y ap di w pou rete konekte avèk yo sou aplikasyon sa. W ap wè kote lè w te fèk kòmanse a, gon kote yo te make reyalize solisitasyon, gon kote yo te make akonpaye solisitasyon. Sa di, w ap toujou klike sou akonpaye solisitasyon an. Si w fè l nan jodi, nan demen, ou ka kòmanse klike, w al verifye si w wè non e kalifye, si w kalifye, epi tou si w klike sou non, ou mete nimewo CPF ou, w ap gentan wè ou kalifye. Si yo panko fin analize dosye yo tou, y ap di w sa ke yo panko fin analize dosye yo pou rete pasyan. Bon, sa vle di ke mwen se ke te trè enpòtan pou m te fè mesaj sa pase avèk nou. Bon, e menm sou sit la tou, m panse ke se menm pwosesis la li ye sou sit la. Se menm pwosesis la, lè sou sit la, se sou sit la ou ka fè l sou telefòn, ou ka fè l sou òdinatè. Ou konprann, sa vle di ke si se telefòn ou genyen, gon, lè w ale sou Google Chrome, sou telefòn nan, gon kote w ap wè 3 ti pwen ki anlè nan kwen anlè tèt telefòn nan. W ap mete dwèt ou sou 3 ti pwen an, epi tou w ap just koupe mete dwèt ou la, l ap afiche yon lis de enfòmasyon. Sa vle di ke ou pral klike sou konpoze l sou, w ap transfòme telefòn nan an konpitè. Epi tou lè w fin transfòme l an konpitè, epi tou l ap ba w aksè pou fè menm pwosesis sa yo. W ap kontinye, menm bagay ou te wè yo, menm yo menm w ap toujou wè. Ou pral wè kote pou mete non, kote pou mete prenon, epi tou non manman w, non manman w, dat ou fèt la, apre sa ou pral mete nimewo telefòn ou ki trè enpòtan. Lè w fin mete l, ou mete ki konpayi li ye, èske se Ti, Claro, Oi, Vivo, epi tou y ap voye yon mesaj ba ou sou nimewo telefòn nan. Lè yo fin voye mesaj la ba ou, epi tou menm w ap mete mesaj la, e nimewo ki nan mesaj la, epi tou w ap kontinye. Konprann? Sa vle di ke men nan espas 4 èdtan, mesaj la sipoze vini. Si l pa vini, w ap rebalanse. Sa vle di ke kou yo voye l ba ou, ou mete l, epi tou w ap kontinye, epi tou yo pral mande w ki kantite kòb ou te konn ap travay. Ki kantite kòb ou te konn ap travay. Si w pa t konn travay ditou, ou poko janm travay ditou, fèk vini, w ap mete de 0, 0 a 600. Ou ka pran 0 a 600, epi tou, depan de jan w te konn ap touche, ou gen dwa pran 1145, gen 600 a 1145, gen 1145 a 2000 konbyen, ou menm ou ka fè yon chwa. M prefere w rete nan sa k pi piti yo, pa nan sa k pi wo yo, paske, ou konprann, sa k pi wo yo, se moun ki t ap fè gwo travay, depan de ou tou, sa ka rive tou, ou te nan gwo travay, ou t ap touche yon bèl kòb. Ou konprann? Sa vle di ke lè w fin fè sa yo, y ap mande w nan ki vil ou ye, w ap mete vil la, epi tou y ap mande kisa w te konn fè lè w te konn ap travay la, w ap mete yo, epi tou se yon bagay ki trè senp, epi tou depi w fin fè sa, m panse ke se yon bagay ki just senp, epi tou w annik fè menm kontinye w te konn fè yo, w ap annik fè menm pwosesis ou te fè sou sak sou telefòn nan, menm bagay la li ye, epi tou ou klike, epi tou ou fini, se yon bagay ki trè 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 senp, ki pa konplike menm. Pataje avè nou, se te Jenny Jean Baptiste, ale retou, on love.